Demwazèl, vin pale w silvouplè. Mwen menm? Wi. Men mwen. Bon, alò eskize m wi paske w ap pase m vrèman deranje w sou wout ou. Paske depi anwo a m ap swiv ou, ou vrèman rive sou mwen. M panse yon bèl timoun tankou w, ou pa ta dwe ap mache pou kont ou. Kisa k di w m pou kont mwen? M pa pou kont mwen. Non, se paske mwen menm mwen wè w pou kont ou paske m pa wè yon èt imen bò kote w. Mwen wè w ap mache pou kò w, mwen jis ta renmen akonpanye w. Non, ou pa bezwen enkyete w non, m p ap rive twò lwen non, m prèske rive kote m prale a. Ok, ok, men se kòman w rele silvouplè? Non pa m se Edline, e ou menm? Edline, anchante Edline, non pa m se Peter. E bon m pa konn si sa t ap pwoblèm pou m ta kenbe kontak pou m gen nimewo telefòn ou, paske sa t ap vrèman fè m plezi. Bon. Ebyen, pa gen pwoblèm non. W ap jis ban m telefòn ou, m ap mete nimewo a pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Edline. Ok. Non an se Edline. Bon, sa p ap deranje w si w ban m telefòn ou pou m kapab mete nimewo pa m nan pou ou? Bon, pa gen pwoblèm non. Jan m di w la, non an se Peter. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non. M te kontan wè w, m ale. Dakò, bon, mwen menm tou. Bon. Dakò. Dakò. Tracy, pitit. Men la manman, kote w sot la granm maten sa la? Pitit, wè m kontan. Antoulèka, deyò m te sòti maten an, ou konnen nou pa gen anyen pou n manje la. M t al gade m wè sa m jwenn. Pandan m nan lari a la, ay m ap di w, pandan m nan lari a la, m jwenn yon ti tèt nèg, yon ti diri san pay. E mwen k pou di w cheri, nèg la byen kanpe, li bo ti gason, ay. Wè, premye jou nèg la pale avè m gentan tonbe pou nèg la vit. Sa w di m la madanm? Wi. Kilè w ap fè m wè a nèg sa menm? Ah! Bon, li gentan ban m nimewo l, li ban m nimewo l, wè la talè la m pral rele l paske mwen m gentan pa gen kè la m pa ka tann ankò. Oh! Oh! Premye fwa w kwaze yon moun ou gentan damou konsa sèm. Ebyen se jan l ye a, se jan l ye a, ou pa ka pa damou. Wè l ban m nimewo l m pral, ban m wè. Si e li k si pwofil li m ap tou ba w l. Gade pou wè madanm. Fanm nan gentan damou. Oh, si m damou. Bagay yo bèl lanmou sèm. Sa w di m la? Oh, bagay serye wi. Wi, sa w wè. Oh, misye rèd wi. Ou wè sa m di w la? Ou wè sa m di w la? Ou gen rezon damou konsa pitit. E mwen menm k ap jwe, e mwen menm ki pa nan afè moun. Èske m pa ka, èske m ka pa renmen nèg la? E sa byen, degaje w mwen kontan te chans. Antoulèka, m pral kouche la epi talè la m ka rele l. Dakò madanm. Ebyen n a pale talè. Ok. Kwè bagay sa tou mesye. Dat m la, m prèske gen 3 zan bò isit lan, m poko janm jwenn yon nèg. Li fenk parèt, li poko menm gon bon 3 mwa menm non, li gentan jwenn yon nèg koz avè l. Humm. M pap ka kenbe bagay sa pou kont mwen non, bagay sa fò m eksplike Manou. Hey! Manou! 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 Oh bon w rele m fò konsa oh oh. Tann dat sa m ap rele w la w pa janm reponn nan. Men mwen sa k gen. Chita non pitit m koze. Wè pou m byen di w la pitit. Edline vle pran zòn nan nan men nou. Nou menm ki pral gen apèn 3 zan nan zòn nan la, Edline vle pran zòn nan nan men nou. Kòman l vle pran zòn nan nan men nou? Ban m eksplike w. Ou wè maten lè nou leve w mande m pou Edline, m di a m pa wè l, li genlè sòti. Talè a manzè parèt la li vin chita, sa w konnen l vin di m? Oh l sot kwaze yon ti tèt nèg la. Epi sa k pi bèl la, manzè moutre m foto nèg la. Bagay serye wi menn. Kòman bagay? Talè, eksplike m, sa w ap di m nan m anvi konprann li men m pa anvi konprann li tou an menm tan. Li di m li sot kwaze yon ti tèt nèg koze bay nimewo. Lè l al gade sou pwofil nèg la, l wè e foto l. Li moutre m foto misye menn. Misye tèlman bo gason, bagay serye wi. E wè pou ta wè ti tèt. M tèlman sezi, mwen menm ki la e pa pou dat non, m poko janm jwenn yon nèg. Edline ki, li poko menm gen 3 mwa bò isi a menm non, li gentan jwenn yon bogòs. Talè depi tann dat nou bò isi a pat janm wè te gen bogòs non. Kòm m pa soti m pa konnen ou k te voudre. Ou te janm wè yon bogòs bò isi a? Ey, Ou wè ti gason sa l montre m nan, li genlè fenk vin bò isi a, paske se premye fwa. Depi sou foto m gentan wè premye fwa. Ti gason sa genlè fenk vin bò isi a. Edline soti nan tou kote l soti a, nou ba l fè ladesant nan ti tèt kay la. Li panse l ka vin bò isi a, l vin fè nèg. Pa vre? Pa okipe l. Li gentan soti pou l pran. Oh, misye, manzè tèlman gentan damou. Oh, li gentan ban m nimewo, m tèlman gentan damou la. Rantre m antre m al kouche la pitit pou m al, m gentan rele l. Li pa ka tann nèg la rele l, se li pou rele l. Epi tou, ban m di w yon bagay. Kòm se konsa l fè l, pa gen pwoblèm. Wè la, n ap ba manzè kenbe yon bagay nan men l, l ap kenbe sa, wè l ap kenbe l nan men l, l ap tèlman kenbe l, l ap santi l twòp pou li e n ap ba l yon leson, l p ap janm fè grimas sa l fè a la ankò. Ou mèt poze w. Sa n panse n ta fè la? Ou pa gen kòb anndan? M gen ide pou m anpwazonnen manzè. Enben ban m kòb la m al tcheke, m al tcheke yon moun. M ba w bagay la sou de ti chèz. Sa w konnen? Ou konnen nou pa ka fè sa byen vit konsa, fòk nou swiv anvan. Dayè manzè fèk kwaze nèg la, li poko menm fè yon bon ti tan bay. N ap swiv kòman bagay yo pral ye anvan. Ki bagay swiv w ap di m la? Anvan n anpwazonnen manzè monchè. M pral ba w kòb la. Degaje w pou chèche kote w jwenn pwazon an pou n ka degaje nou pou n fin a manzè pou manzè kite pou l ka. Mwen, li poko konn kiyès ki te isi a. Wè Tracy, m sot dèyè bagay la nan men moun nan. Wè bagay sa sèl goute l ap goute, tou pete fyèl l yon fwa. Manzè pap janm fè bagay li fè a ankò. M twouve manzè twòp sou moun. Li fenk vin nan zòn nan, li gentan ap jwenn bo gason l renmen. Bagay sa yo, nou pral met bagay nan men manzè. M byen kontan. Li goute manzè ap goute fyèl li ap pete. M pa ka pa renmen w lan non ou menm. Degaje w ban m bagay la m mete pou manzè fè manzè kite frekan. Talè Tracy sa w pral fè la? M ap goute l pou m wè si l bon. Papicha.